sou non, mwen fè sou a. Pa gen sou, ann ale, ann ale, pa gen sou. Waw, te vrèman renmen, te vrèman enpasyan de pou sa, wi. M pa t ka tann moman sa. Pou mwen, sa se yon moman inoubliyab, cheri. Sa se kòmansman. Gen anpil lòt toujou k ap vini. Ok, n ap fè efò pou sa. Wi. Kòmsi yo veye konsa? Non. Ok, apre sa, kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Yon ti mache la. Bò lanmè a? Fè chalè. Fè cho vrèman. M regrèt ke nou pa t vin avèk bagay pou n benyen. Lanmè a bout. Lanmè a bout. Li agite. Cheri, ou konnen, m pa ta swete ke yon jou tout bagay chanje non. Toutfwa ta gen yon bagay ki pase, pou m ta rive desi de tout pwomès ou yo, de bagay konsa, m pa ta swete sa. Paske pa bliye, nou gen yon pakèt moun k ap veye tonbe nou. M pa ta swete ke paran m arive. M pa ta swete ke paran m arive fè m regrèt de desizyon sa ke m te pran paske yo te pale m anpil, yo te di m ke bonè m pou mwen, malè m pou mwen, tou sa. E m ta swete nou toujou kenbe sou menm liy nan pou nou pa chanje. Se pran nan mitan emosyon pou tande sa w ap di. E m panse ke li toutafè nòmal lè w anndan yon relasyon pou panse a de bagay ki kapab rive, ki kapab pote atent a relasyon an. Mwen kwè m sou pa gen presyon. Ok. Kèlkeswa sa k ta rive a, m ap asime responsabilite m. Ok baby. M pral di w yon bagay. Wè avan menm ke mwen di w tout sa yo, se paske mwen te gen yon bagay pou m te di w, men m te vle pase pa chemen sa a. Kisa l ye la cheri? Tann baby. Humm, sa w gen lòch ou a. E si tout fwa m ta di w ke mwen ansent, sa w fè? Oh, si w ta di mwen sa cheri, se t ap yon plezi pou mwen timoun mwen nan men. Ou t ap kontan ke m pote yon pitit pou ou, pa vre? Jisteman cheri. Fedji, mwen ansent. W ap jwe cheri, mwen ansent. Men m p ap jwe, m serye, m serye baby. Ki lè w ansent la cheri? M serye baby, oh wi. Dat n ap fè l. Wi, men m pa ansent. Pa bliye cheri, nou pa t pwoteje tèt nou. Nou te ale konsa. M konsyan de sa, men. Ou te konnen tout sa ki te ka rive aprè risk ke nou te pran. Talè, talè, wè la nou pa nan fè blag ankò. Èske reyèlman w ansent? Oh wi, mwen ansent. Ou ansent? Kòman w ansent la Kayou? M ansent. Pou kiyès? Kòman pou kiyès lan? Se pa ou menm ki te nan jwe baby. Pou kiyès ou ansent lan? Pou kiyès? Pou mwen? Pou ou, wi. Ah, èske w te bezwen di? Ki pa t ap, ou t ap kontoune yon pakèt bagay talè la? Kisa k pase? Mo chanje d'un coup. Oh, pa ansent, ki pa ansent ou pale m la Kayou? Ah, m pa konn sa w ap di a se verite. Ou serye la? Si se la verite Kayou. M debarase m de ou. Otomatik. Se moman sa ki t ap reprezante pou m ta wè doub vizaj ou genyen an, vizaj ki kache a. Fedji, ou menm sa, se ou k ap pale la? Wi, menm si k ap pale la, menm si k ap pale la, ou ansent. Ki pa ansent la mwen menm. Oh mon Dieu. Gayou, e lekòl mwen mete m Gayou. Men avan sa cheri fò w te kite pou nou te lekòl, pa bliye nou renmen, nou al nan relasyon san prezèvatif a toutan. Lè m mande w pou ke nou pwoteje tèt nou, ou te toujou di m non, kèlkeswa sa k rive ou prè a tou. Epi kounya w gentan chanje, kounya w gentan bliye tout sa w te di yo, se sa k fè m te pase pa tout chemen sa yo pou m te ka vin prezante. Prè a tou a, ansent la pa t ap non Gayou. M pa t janm mansyone ansent lan. Ou pa t mansyone ansent lan. E lè nou t ap fè san prezèvatif lan, kisa w konn di m lè m konn mande w? Pou l te bon. Pou l te bon. An l te bon pou mwen? Wi, jisteman. Se pa t kontak antre nou de, se te kontak sèlman mwen. Bon, sèl konsèy m ka ba ou kounye a. M panse ke meyè solisyon a pwoblèm sa ou pwoblèm ou. Pwoblèm mwen, pwoblèm nou. Fè yon dilatasyon. Mwen te bay ou. Dilatasyon? Wi. Non cheri. Sa k pou di m se pa yon sèl pitit lan m ap fè. Ki afè dilatasyon w ap vin pale m la? Finchy, ou sonje ke pawòl sa a te prezante devan paran m. Relasyon mwen menm avè w te prezante devan paran m. M pral kot paran m. M pral di l men ki sa w fè, men ki aksyon ke ou komèt. A bon! Dilatasyon pou m fè mwen menm? Pwouve m ke se mwen menm ki komèt li. Pwouve m non. Fòk vin avèk dè prèv. Fòk mwen vin avèk dè prèv? W ap gentan konnen. Ma chère, m konseye w. W ap gentan konnen, tande. Si w pa vle fè l, zafè w. Zafè w! Mwen menm, poukisa? M ale. Si w vle fè l, w a fè l. Si w vle fè l, w a fè l. Gason. Ou wè lè paran m te konn ap pale m. Ou wè lè paran m te konn ap pale m. Tout sa paran m te konn di m pa t janm tande. M te kole la mennaj mwen, mennaj mwen, vwala men rezilta mennaj mwen. Aprè tout pwomès ke w te fè m, se sa w remèt mwen, o non. M ale avèk, m ale avèk jèn fi k ap kwè nan pwomès jèn gason. Sa se yon egzanp pou tout jèn fi. Lè paran w ap pale w, fòk ou tande, paske yo wè pi lwen ke ou. O non. Franchman, m kòmanse di ke m regrèt ou. Malgre de mal ou deja fè m, sensèman mwen regrèt. Sa k pase la? Vwa deplwaye. M ap rele w, m pa ka jwenn ou. Kot telefòn ou ye, papa? Kounya m ouvri telefòn nan, cheri. Kounya m ouvri telefòn nan. Telefòn nan vin chaje. Papa, ou konnen se ou m gen, nenpòt bagay se kote w pou m vini. Ou te konnen relasyon mwen menm avèk Benchy paske sa te prezante nou devan nou deja, tout bagay te fèt nan lòd. Ebyen papa, ou konnen mwen ansent. Talè, kalme w Gayou, Gayou kalme w, pale ou mèt kalme w ok, ou mèt pale. Papa, mwen ansent. Kounye a, mwen potko ka moute pou m vin di w sa. Men ou konnen Benchy li menm li pi pre m. Kounye a m rele l pou m di l konsa, cheri men sa ki prezante mwen arive ansent. Benchy, menm kote a, papa Benchy chanje. Benchy di m konsa mwen pa ansent pou li, pitit pa pou li, pitit pa sesi. Li di m konsa o wi pou m retire pitit la. Lè m di l non m p ap retire pitit la, Benchy di m konsa ebyen li tou abandone m, o m a chèche papa pitit mwen, m a sesi, m a sela. Bon, poutèt sa ou bay tèt ou pwoblèm nan? O papa pou mwen se te sèl Benchy m te gen kòm mennaj mwen bagay prezante devan tout paran kounya pou se sa Benchy fè. Pitit fi m, misye pa vle okipe pitit la, pa okipe w, ou konn kiyès ki papa w la. N ap manje misye. Kòb misye a pral okipe pitit la. Ou mèt poze. Papa, non, paske. Kòman non an? Men papa, li se papa pitit mwen, kòman nou pral manje l? Sa s on mal li ye. An, ou menm ou wè, w ap fè l mal, men li pa janm wè l t ap fè w mal. M panse ke nou t ap kòmsi nou t ap rele l nan reyinyon pou nou, oubyen fè yon bagay lajistis pou nou fè l pran responsablite. Deja sou devan nan. W ap defann nonm nan pou w ap vin plenyen ban mwen. Deja sou devan nan mwen di w wi. M ale wi papa. Si w te vle. Bon koze mesye, misye fin fè derespektan sa. Papa, ou pa bon man, ou kite m ale konsa. Se sa pwoblèm nan, kounya w okipe, kounya l ap gwòs pou l men, vin pran sa. Mwen m pa ka pran tout non, paske mwen menm fòk m gon bagay m fè men. M kòmanse gen noze, m pa byen ditou non. Se lè w t ap pran nan li te pou kont ou men kounya la w ap vin pote chay la ban mwen. Misye genlè panse gen moun k ap bay piyay isi. Vin pran pitit mwen vin gwòs li, apre sa pou ale. Met bawon papa. Vakabon an fè derespektan, epi nou pral fè derespektan tou. Li pa janm bay pitit moun valè, li fin gwòs li lage l, li pral montre l grenn piman pou piman kiyès ki piti. Gade, m lanse w dèyè l la. Fè l fou! Fè l anraje! Fè l dechennen! Apre sa pou l tounen kote m. Ale! Apa nan fè lapli? M mete parapli sou tèt mwen mesye. Oh! Gade bèl telefòn mwen mesye, se son iPhone wi. Gade bèl iPhone. Hey, lapli iPhone wi. M rele Gayou. Gayou madanm marye, m ap rele Gayou. Alo Gayou? Kòman w ye cheri? Kòman bebe a ye? Li anfòm? Wi, m ap vini, m ap pot lèt pou li wi. Non, gen lapli la, gen lapli. M ap vini talè cheri. Dakò. Ah! Bon bagay Gayou. M ap pot telefòn sa pou li wi. Ya pa dakò pitit la tonbe mezanmi kisa Vinci ap regle la piga Vinci pati li pati li kite fi a ak pitit la l abandone fi a non m oblije pran wout lakay li mal gad kote l ye fanmi pa konn kouman map jwenn li non mwen map pran wout la kot Vinci fè la mal lakay li m pa ka wè l oh sa pa Vinci. Oh Vinci, sa wap regle la Vinci? Ah, sa wap regle la? Apa depi lè fi a ou fin di fi a ansent pou ou, ou di pou fi a fè avòtman, fi a pa dakò, m pa janm wè m pa gen kontwòl ou. Kisa k regle menm? Dim sak pase non. M gen pitit wi. Pitit la gentan fèt? Ah ah, sa w di la Vinci, ou genlè pa anfòm. Kisa yo pran w la vye koute sa yo? Apa pa gen parapli? Ki parapli? Kot lapli a? Gen lapli la? Ki vye bout wòch sa k nan men w la? Ah, telefòn mwen. Telefòn, ki telefòn? Poze. Ki telefòn mwen? Vinci? Men, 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 sa Oh, Vinci fou, ann ale pou m al pou m al retire vye bagay sa yo sou ou. Gad Vinci fou, mezanmi. Piga e pa yon fi ap fè w fou non, Vinci. Paske w te di pou fi a fè avòtman l pa t dakò. Ou menm ki fou, ou fou, ou menm ki fou. Ann ale, m al ann ale. Ann ale, m al ann ale. Ann ale, m al pou retire vye rad sa yo sou ou.